kay majistra Myriam Fièv ki se majistra komin Senmak, donk li menm tou kote ke yo al lakay li, yo fè anpil dega lakay pa l. E genyen tou yon gwoup de moun ki te dirije yo vè otèl Brandy, kote ke se la komisè Gauthier, Livenson Gauthier ki se komisè jiridiksyon Senmak li menm li ebèje li. Donk te gen yon gwoup moun tou ki te ale devan otèl sa tou ki t ap pwoteste pou mande komisè Gauthier pou ke li ba yo sekirite pou l al mennen operasyon pou kraze baz gang nan oubyen li kite vil Senmak paske l pa kapab avèk misyon ni kote gang nan kontinye ap masakre popilasyon an. Men fòk nou di w tou nan kad dega sa yo te gen anpil moun, moun pa t ka rive idantifye kiyès ke yo ye vrèman. Donk pa rapò avèk agresivite e yo menm tou ki te kagoule, ki te bouche vizaj yo nan kad aksyon vyolans sa yo ki te fèt yè nan vil Senmak la, ke nou menm nou konsidere ki vin reprezante yon gwo danje, yon gwo menas pou popilasyon an, paske ou pa konn ki moun ke moun sa yo yo ye, e gang nan ki te deja menase vil la deja. Efektivman, gen 2 moun ke nou arive idantifye kadav yo ki pèdi lavi yo nan kad atak ki te fèt jou vandredi an, nan zòn lokalite Pitray. Se 2 moun ki arive pèdi lavi yo, men se tout kominote a ke mesye yo pase anba dife e plizyè lòt kominote ankò nan Remonsen ke yo al atake zòn Akasya, kote ke y al refè atak yo ankò, yo mete dife nan plizyè kay. Donk sa, pa rapò avèk anons ki te gen yo, gen anpil moun ki te gentan retire kò yo. Donk malerezman ou konnen gen de moun li menm li pa gen kote pou l ale, dèfwa li reziye li, li di petèt swa si mesye yo vini oubyen yo tiye l oubyen si l gen chans la gentan kouri. Donk malerezman dèfwa anpil nan yo konn pa gentan kouri nan moman ke mesye yo fè atak la. Donk se sa yo sèlman ke nou menm nou arive idantifye sur le terrain aprè atak sa ke bandi yo fin fè nan lokalite a. Nou pral fè w pale de sitiyasyon Latibonit lan an gwo, men pa rapò avèk restan atak la, nou ta renmen konnen sitiyasyon imanitè moun yo. Ou fè konnen anpil moun kouri ale notaman Senmak. Nou konnen se pa yon vil ki si gran ke sa. E èske sitiyasyon Senmak lan, èske moun yo rive jwenn kote pou yo viv, kijan yo viv o kotidyen, èske gen moun ki asiste yo, èske yo loje nan enstitisyon, ki sitiyasyon moun sa yo pou kounye a? Fòk nou di w ke jiskaprezan moun ki te viktim nan Pon Sonde yo, e ki te viktim byen avan Jan Deni, moun sa yo ankò yo nan lari, yo dans des abris, e sitou nan zòn Ti Sitwon. Donk, se pa de moun vrèman ki gen yon akonpanyeman, kit se pa bò kote otorite yo, donk kit se pa bò kote dot òganizasyon, e sitou òganizasyon entènasyonal yo ki konn vin an èd avèk yo. Donk, malerezman, nou pa konnen si se pa rapò avèk konfigirasyon komin nan ki vrèman nou te kapab di kwadriye pa gang yo ki sanse gen kontwòl rejyon an. Donk, moun sa yo, yo menm ki nan lari, ki sou plas, e te gen yon kantite osi ki te loje nan lokal meri a menm, ke se la ke yo te loje. Donk, aprè yon ensidan e yon batay ki te gen antre yo menm, youn te rale kouto sou lòt e lapolis te vin mete yo deyò de fòs. Men moun sa yo mete yo deyò, se nan lari ke yo ye. Donk, vin sanse pa genyen okenn andwa. Efektivman, Senmak satire e pa rapò avèk ansanm de moun k ap kouri e ki vin refijye yo, e se linik andwa tou ki plizoumwen kote moun yo kapab vin refijye yo. Donk sa vin pèmèt ke yon sitiyasyon ki trè kritik, kote ke moun yo non sèlman yo nan grangou, men tou nou te kapab di genyen kesyon pwoblèm ensekirite sanitè lan, paske moun yo yo menm y ap viv nan pwomiskite. Donk sa vin kreye plizyè lòt tip densekirite kote ke ou vin jwenn kit se timoun, kit se jèn, tout tonbe nan kesyon pwostitisyon. Popilasyon an, bandi yo ki kontinye rete nan kominote a, nan yè samdi a ankò, kote ke mesye yo ki te atake plizyè lòt lokalite, tankou Remonsen, e. Boulin Blen e tan dot lokalite ankò ke yo menm yo te atake e yo toujou nan zòn nan kote ke popilasyon an kontinye ap kouri toujou anba vyolans gang yo, men lapolis ki vrèman pa prezan sou teren an, se yon popilasyon nou kapab di ki livre a li menm sèl. Lokalite Jan Deni an, se youn nan premyè seksyon kominal Petite Rivière de l'Artibonite. M kwè li anvayi a plizyè repriz. Se youn nan bastyon rezistans yo. Kisa k eksplike ke li tonbe? Paske jeneralman lè mesye yo konn desann epi yo ale, men kisa k eksplike ke definitivman li tonbe? Paske la, selon sa m aprann e sa ke ou di la, e mesye bandi yo, yo etabli yo nòmalman nan lokalite sa a. Fòk nou di w ke resaman, ou raple w ke bandi yo ki te atake Jan Deni, donk ki retounen atake l ankò, men se dè atak ke yo te deja anonse. Donk se pa pou di w ke se yon anvayisman ke yo fè e san ke moun pa t okouran. Te genyen nan lokalite Pitray sa a, kote ke yo atake a, te gen mesye kowalisyon yo, aprè atak Jan Deni an, ki te rele yon dam ki konn vann ji, ki konn al achte ji nan zòn nan, men vant li te gwo. Lè yo rele l pou vin achte ji an, donk li menm ki pa t vini, li te voye 3 jèn, pami yo gen yon moun tèt li pa twò fin bon, se yon dezekilibre mantal ke li ye, men lòske yo te rive nan espas la, se yon moun Pitray, donk men se mesye kowalisyon yo ki te itilize moun nan pou te fè rele moun sa yo vini. Donk di moman ke moun yo te vin achte ji a, mesye kowalisyon yo te pran yo, yo te al egzekite yo. Yo te anviwon yo 3 ti jèn, te gen yon elèv lekòl ki ladan yo, yo te egzekite yo. E genyen ankò lòt moun ki t ap eseye sòti kite zòn sa ki rele anndan lavil. E moun sa yo tou gen plizyè nan yo ke mesye kowalisyon yo te pran yo te egzekite. Men chèf gang nan li menm ki te deja anonse ke ebyen li pral atake pa rapò avèk ansanm de moun sa yo ke mesye kowalisyon yo ap egzekite. Donk fòk nou di w ke sitiyasyon an. E lòske gang nan atake swa yon kominote kote kowalisyon otodefans ye, ebyen yo rantre, yo masakre popilasyon an, e kowalisyon otodefans tou yo menm yo sible dòt kominote osi ki vilnerab, menm jan avèk zòn kote ou wè menm si yo prezan popilasyon an toujou vilnerab ladann nan, ebyen se menm jan de konpòteman sa. Kiyès ke yo sible? Se menm popilasyon an ankò ke yo sible pou atake. Donk lokalite anndan lavil lan, fòk nou di se zòn kote Luckson sòti, men baz gang nan pa la, men dèfwa yo itilize zòn sa yo pou yo travèse, pou y al fè atak de nan yon andwa a yon lòt. Donk se konsa sitiyasyon an ke li ye. Se vrèman yon sitiyasyon de gè sivil non deklare kote popilasyon an li pran nan yon sandwich antre 2 gwoup ame sa yo. Donk a chak fwa ou tande lòt la di w li pral bay replik, men replik lan se pa yo menm vrèman ki viktim. Se kominote a, se popilasyon an ki sib la nan sans sa. Donk sa vin pèmèt ke se tout kominote yo.